mache nan legliz metodis. Ok, James Germain. Li te mache nan legliz metodis. Sa ka gen konbyen tan? 40 ans de cela, James Germain n'a pas été encadré par le secteur évangélique d'alors. James tounen vers le vodou. James, se vodou ki fè James Germain entènasyonalman koni. Paske nou pa vle konprann sa, vous les chrétiens. Votre l'évangile a des limites. Levanjil ou a, c'est seulement pour les colonisés. Mais le monde entier écoute la musique du vaudou. Fòk nou konprann sa jounen jodi a. Donk James Germain, anpil lòt gran chantè ankò, ou pran ti patnè ki te nan Krezi a. Li t ap mache nan legliz pastè Jean Marie. Misye te renmen pitit fi pastè Jean Marie. Pastè Jean Marie te di ouvèteman ke misye pa ka renmen a pitit li. Kiyès li ye? Alòske y ap sèvi Bondye. Donk, Gracia Delva ka gen tout defo. Men mwen sur ke Gracia Delva, si l ap pran Ti Lemoine jwe nan Mass Konpa, Gracia Delva ap fè l al lekòl, Gracia Delva ap abiye l, Gracia Delva ap ba l lajan.